Hey, men zen pèp ayisyen. Mwen te fè yon videyo kote ke m te di konsa ke pral gen kouri nan la Repiblik paske Nasyonzini pral statiye le 19 oktòb k ap vin la, kote ke youn nan pwen yo genyen nan lis yo pou yo debat, se sanksyon ke yo pral pran kont vakabon k ap sipòte gang, vakabon nan sektè ekonomik, vakabon nan sektè politik. Fwa sa, Kanada li menm frape avan, kote ke gouvènman Kanada sanksyone èks senatè Youri Latortue, Joseph Lambert, èks prezidan Michel Martelly, èks PM Laurent Lamothe, Jean Henry Céant, etc. Nouvelliste ak Frantz Duval ekri atik, ekri atik byen rapid sou sa. Nou pa gen pwoblèm ak sa, se enfòmasyon ki ap bay. Men anpil moun etone wè gouvènman Kanada sanksyone Carl Brown, Unibank e Jean Marie Vorbe Sogener. Nouvelliste fè tankou nouvèl sa pa janm rive jwenn yo. Humm. Antouka guys, nou menm nou la pou n swiv sèlman, n ap pote plis enfòmasyon pou ou. Pataje l pou plis moun ka wè l.